Hey guys, bonswa, bonswa, bonjou, kòman nou ye? Sa depan lè ou pral gade ti videyo sa. Videyo sa ki baze sou anjin de pwatrin. E anjin de pwatrin, si toutfwa ou pa trete l, kapab vin chanje an kriz kadyak, mes amours. E pa bliye, pandan w ap gade videyo a, mete yon comment, like videyo a, epi di nou ki kote w ap gade videyo sa, mes amours. So, lè nou pale de anjin e de pwatrin, mes amours, ok, lè nou pale de anjin de pwatrin, nòmalman kè nou bezwen yon to doksijèn pou li mache, ok. So, n ap gade nan imaj sa, nou wè de artè sa yo. Premye artè la, nou wè li nòmal, se ki vle di san sikile byen. E dezyèm nan, san pa sikile byen, paske gen yon blokaj, gen yon plak, yon sòt de plak ki bloke l. Sa kapab rive si moun nan fè kolestewòl, e li kapab al fè plak andedan artè moun nan, li fè san pa sikile byen, moun sa ka vin fè yon anjin de pwatrin ki ka vin transfòme an kriz kadyak. E pa bliye kè w li menm, li pa renmen sa, lè l wè sa, nou pral ba l plis travay pou l fè, kè ou pral fè plis efò, mes amours. Nou gade jan kè a, ok, nou gade jan ke l ap ponpe la, l ap chèche ase de san ke dabitid li abitye genyen. So, nan imaj sa, guys, mwen pran lòt imaj sa pou nou, nou kapab gade nan imaj sa, ok? E nou gade gwo gwo artè nou wè an ki rele awòt, li menm lè li fin pran san ki oksijene ki soti nan poumon, voye ba pati tèt lan, pati anlè ke nou rele pati siperyè kò nou, epi ensi de swit lòt ògàn yo jwenn. Nou gen artè kowonè dwat, nou genyen goch, e nou genyen e a lenteryè tou, e mes amours, ok? So, pa bliye se trè trè enpòtan ou pran san ou, ou gade videyo. An nou gade, ban m fè yon ti kanpe sa, guys. Nou gade nan mitan la, nou wè gen, nou wè jan la kwense, gen yon blokaj. Wè li? Gen yon blokaj, se ki vle di san li kòmanse diminye tou. Paske artè lan vin ratresi, li pa menm gwosè ankò. Ok? So, li vin ratresi la. Ebyen, tout sa ap aji sou kè an ki kapab vin ba ou pwoblèm ki rele anjin de pwatrin nan. Ou gade? Wè jan l fè, jan l ratresi, wè li? Wè jan l ap bat? Ebyen, pwoblèm sa, lè ke ou vin genyen, akoz ou vin gen pwoblèm diminisyon o nivo oksijèn ou, mes amours, ou oblije vin nan oksijèn, paske poumon ou, yo pa vantile ase, yo pa resevwa ase doksijèn, poumon yo kwense, mes amours, epi ki vin fè kè w vin ap bat fò tou, ou vin santi tou, e ou prèske souf ou ap koupe, ou pa kapab respire byen, ou oblije nan yon oksijèn pou kapab jwenn ase doksijèn, mes amours. So, gen anpil symptoms, guys, ou kapab resanti pandan ke ou genyen yon anjin de pwatrin. N ap gade jan ke l kòmanse, gade e nan imaj la byen, kote ke l kòmanse, l kapab radye nan epòl ou, e nan pati do ou, men le pli souvan nan pati goch ou, konsa l ka pran tout pwatrin ou. Ou ka santi doulè a nan kou w, e mes amours, nan bra w, ale desann nan bra w nèt, men le pli souvan se pati goch ou w ap santi doulè sa, mes amours. Se trè enpòtan, si ou gen yon moun ki genyen anjin de pwatrin, pa rete gade, kontwole nonb de tan ke l ap fè sou moun nan, epi gen telefòn ou an men. Si ou pou kont ou, depi premye symptoms lan pran ou, 5 minit lan, silvouplè, fè 911. Rele kote ki pli prè, ijans ki pli prè ou. Ok? So pa bliye, medikaman sa, guys, tretman sa se premye liy e medikaman pou anjin de pwatrin. Nou genyen spray an epi nou genyen konprime an. Kèlkeswa ni spray a ni konprime an, se anba lang ou w ap mete l. Spray a, w ap annik spray li yon sèl fwa. W annik flite yon sèl fwa. 5 minit, apre sa yon lòt 5 minit, ou flite yon dezyèm fwa. Ou wè senptom yo pa ale, moun nan ap di ke doulè a entans, doulè a vrèman di, li pa ka sipòte, santi se kè l k ap rache, tankou se yon brûlure, tankou se rache y ap rache kè a pou y ale avèk li, ou ba li l pandan 3 fwa. Spray an ni konprime a. Si w gade apre 3 fwa sa, pandan chak 5 minit, 15 minit, li pa pase, touswit, jan ke m di w la, ale nan yon ijans ki tou pre w. Paske si w rete pi plis, lè tèt la vin pa gen ase doksijèn ankò, tèlman atè lan li menm, plis ou wè w ap rete, Epi se konsa, ap gen yon blokaj, kwensaj, kwensaj, kwensaj. Artè lan, jan w wè ke m te montre w la, ap vin kwense. Ebyen, tèt la p ap jwenn ase. Ebyen, konsa w konn wè moun nan ka rete l tonbe, epi l vin fè sa ke nou rele kriz kadyak lan, mes amours. Ok? So, toujou mache ansanm avèk spray ou, toujou mache avèk konprime ou, e nan valiz ou, mes amours. Gen moun ki konn pote braslè tou, e kapab di ke moun sa, se moun ki gen pwoblèm o nivo kè l, e moun sa gen medikaman sou li, an ka si l ta gen yon pwoblèm. So, nou gen anpil bagay ki koz kote ke moun nan, e ki kapab afekte moun nan anviwònman, tankou si kote a fè cho, si li vrèman fè frèt, so l kapab afekte ou, li vin fè yon angine de poitrine deklanche. Mes amours, gade anviwònman kote ou ye, si li vantile ase. Ok, si l fè twò fwa, mete bon bagay sou ou, epi gade chofaj yo ki anndan kay ou, èske yo fonksyone tou. Ok, so pa bliye kite comment ou guys anba videyo sa. Jan ke mwen te di w, li trè enpòtan pou kontwole tan ke l ap fè a. Kontwole tan, se trè enpòtan. Kontwole tan ke l ap fè an, se tan ki trè enpòtan. Si l rive nan pli ke 15, 20 minit, atè a yo gen dwa vin pran w. Atè a ap vin pran w, paske pa gen ase doksijèn ankò, tèt la pa jwenn. Ok? So, se sa k fè li trè enpòtan kontwole tan. Si w gen yon oksimetri, kontwole to doksijèn ou ki se 95 a 100 pousan. Si moun nan pa gen pwoblèm o nivo poumon li, pa fè maladi pilmonè, ok? So, se 95 a 100 pousan. Men si moun nan malad nan poumon, li kapab 88 a 92 e to doksijèn. Jan ke m di w lan, pa rete gade, rele yon anbilans. Rele anbilans lan, pa rete gade, mes amours. Rete chita avèk moun nan, pa kite moun nan pou kont li, paske moun nan gen dwa rive yon moman li pa menm ka pale, se souf li k ap koupe, paske li pa gen ase doksijèn vrèman. Pa bliye poumon moun nan kwense, so li vrèman di rete avèk moun nan. E gen de tip angine de poitrine. Nou gen youn ki stab, se kote ke pandan ke w gen dwa fè aktivite li deklanche, e kote ke li pa stab, se kote ke w gen dwa o repo, pandan w ap fè yon dòmi, ou konprann, w ap repoze ou, epi li pran w, nou rele sa pa stab, ok? Se stable and unstable, guys. Ok? Stable, pandan ke w ap fè aktivite. Unstable, se pandan ke ou o repo, mes amours. Trè enpòtan tan, kontwole tan. Kontwole tan, toujou gen yon mont bò kote pou w ap gade konbyen tan l fè pou moun nan. Pa kite l rive 20 minit. Si rive plis ke 20 minit a 30 minit, dezole, ou gen dwa, moun sa gen dwa fè yon kriz kadyak nan men w, si w pou kont ou menm l ap di, paske lè sa, ou p ap gen moun ki pou ede w. Se sa fè depi l deklanche, rele 911. Menm lè ke ou vin pa ta gen souf ankò, ou ta vin fè kriz kadyak la, ou pa ka pale, men 911 ap kapab lokalize ki kote ki te rele. Ok? So sa se te symptoms yo ke mwen di nou guys, jan ke w ap santi w. So poumon w pa jwenn ase de san, diminisyon o nivo to doksijèn ou tou. So nou konnen oksijèn ou fò tout kò w jwenn li, pa sèlman yon sèl kote rete, malgre chan ret nan poumon, men fò tout kò w jwenn oksijèn. Depi l kwense depi nan poumon, kè a pa jwenn, enben se yon pwoblèm li ye. So kòman w kapab fè prevansyon, ou kapab fè egzèsis, ou ka mache, e chèche yon ti bagay ou fè, ou gen dwa pa gen kòb, sa depan mwayen ou, ou gen dwa pa gen lajan vrèman vre pou al nan yon gym, men fè yon ti mache yon 30 minit, ale bò yon lanmè, ale bò yon rivyè, ou konprann, so chèche yon aktivite ou fè, mes amours. Ou kapab fè yoga tou, gen moun ki renmen fè yoga anpil. Konsa ou kapab lakay ou, ou ka chèche yon ti altè, ou fè yon ti egzèsis ansanm avè l. Omwen ou fè yon bagay ki kapab fè san sikile. Epi depi san w sikile, oksijèn renmen sa tou, l ap sikile byen, mes amours. Fèt atansyon ansanm avèk treadmill yo lè nou ale nan gym, mes amours. Pa kouri sou yo. Mache lentement. Paske ou kapab vin fè nan fiti doulè rematis o nivo jenou w. Pa kouri sou yo, jis mache sou yo, mes amours. Se trè enpòtan lè n ap mache sou yo. Ou pa bezwen plis ke 30 minit. 30 minit sèlman ou bezwen pou egzèsis lan pou kapab fè prevansyon pou maladi kadyovaskilè, mes amours. 30 minit, 3 fwa nan semèn nan, 150 minit pou yon mwa. Ou wè li pa anpil. Konbyen tan ou pase nan Facebook, lòt kote, w ap gade yon pakèt zen nan Facebook, alò ke ou bezwen 150 minit pou kapab fè prevansyon pou maladi kadyovaskilè. E ki moun ki a risk? M te kapab di yon moun ki toujou gen tansyon ateryèl li ki vrèman wot, tansyon arteryèl ou toujou wot, w ap bwè alkòl, ou konsome l twòp, epi li plis, se plis gason yo ki fè li. 70 pousan gason fè li, epi si w te gen famiy ou ki fè li tou, sa kapab vini afekte w. Moun ki fè dyabèt, ou menm ki twò gwo, so pwa li twòp pou kò a, ok, si w ap fimen, epi w ap manje anpil sèl, epi lwil tou, fèt atansyon paske lwil lan ka al fè depo pou li chita andedan atè ou vin koz yon diminisyon. Pa bliye diminisyon, kè a pa jwenn ase pou l voye bay rès kò a, li vin koz pwoblèm angine de poitrine ki kapab vin transfòme an kriz kadyak, mes amours. So fèt atansyon, gade sa w ap manje tou, se trè trè enpòtan. So m pa konnen si ou gen kesyon, e w ap mete yon kesyon anba videyo an, w ap like, w ap pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Pafwa ou pataje sa, li sove lavi anpil moun. Kòman moun nan kapab fè prevansyon pou angine de poitrine ki kapab vin transfòme an kriz kadyak. Ok? Si w konn abitye gen sentòm sa yo, pa pran an konsiderasyon. Lè w fin gade videyo sa, si w pa ta konprann yon bagay ladan l, rele m nan 305 699 36 79 pou w kapab konnen ki prevansyon pou fè pou angine de poitrine pou pa vin arive nan yon kriz kadyak. Merci mes amours.